Le pourquoi, paske nou vle chanje bagay yo, paske nou wè on pakèt bagay deja, li vin ensite sa lakay nou, li vin ensite nou vle fè bagay yo diferan, li vin ensite nou vle inove, nou vle kreye. E mwen panse se youn nan bon bagay ki rive nou, se petèt evolisyon mantal sa nan sans, men li baze tou sou evolisyon teknoloji an, an fonksyon de jèn ki deside itilize l byen. Paske gen lòt moun ki vrèman pa konnen ki zam sa ye, entènèt la, teknoloji an, ki zam li ye. And se yon zam dè ke w konprann li, ou literalman ka itilize l pou w vin moun ki petèt pi, ke w pi pa ka kanpe. Definitivman. Yes. Definitivman. Il y a beaucoup d'éléments nan jenerasyon nou an, nan moman n ap viv lan. M panse gen anpil eleman ki an plas ki fè ke nou gen tout kondisyon yo reyini pou si nou vle chanje bagay yo, nou ka chanje yo. But at the same time, jan w di an, se nou, se pa li, se pa ou, se nou. Se enpòtan, se, nou p ap kab chanje gran choz si nou ap fè one man show, you know, jan devan epi rès lan dèyè, tu vois ce que je veux dire, se, epi jan mwen pa dakò ansanm avè w, il y a cette, bon état d'esprit clanique ke nou gen nan kominote nou an, nan peyi an an jeneral. This is crazy. An politik, mwen konnen li egziste anpil, m pa konn pou mizik oubyen show business, paske m still yon jèn atis nan sans sa. Men se jan, entèl se moun entèl, m p ap pale a entèl paske l konn entèl. Ok, moun sa se moun pa m. Paske w se moun pa m, m pa pale a moun sa paske moun sa pa moun pa m, tu vois ce que je veux dire? Se jan, nou pa kreye ankenn espas kote ke, jan n sot fè la, ta ou gen opinyon, mwen gen opinyon, li pa nesesèman menm bagay lan, but we can, nou ka defann li en respectant l'opinion de l'autre. Tu vois ce que je veux dire? M pa konn si w te konn gade deba parlemantè an Ayiti lè te gen palman. Yes. It was crazy. M fè 3 zan nan dwa, so m te konn oblije gade kèk nan bagay sa yo. Ebyen, men sa k dekri sa m ap di an, egzakteman. It was crazy. Moun pa ka kite yon lòt fin pale. Se ide lòt la, yo pa menm pran tan pou yo analize l anvan ke yo reponn. En fait, ils écoutent pour répondre. Yo pa koute pou yo konprann sa moun nan ap di an. Men sa w panse de naratif, pa egzanp, ki di ke se sistèm nan ki blo? Sa vle di se sistèm nan ki pwoblèm nan. Sa w panse de moun ki lage tout chay lan sou sistèm nan, e tou fè w konprann ke ou menm antanke jèn ou p ap ka chanje anyen paske gon sistèm ki la ki tou reprezante yon Golyat, epi ou menm kòm ti jèn ou reprezante ti David, e ke se sèl nan Bib la David te blo sistèm sa a. M panse gon sistèm vre. Gon sistèm. Moi, je l'ai vu de très proche. Tu sais, il y a des balises. Gen yon seri de, sa m renmen rele, oubyen an politik yo rele lieu de pouvoir. Gen yon seri de lieu de pouvoir ki nan men kèk moun oubyen nan men kèk enstitisyon, ki fè ke gen yon seri de pòt ke yo fèmen otomatikman a yon kategori de moun, jan a jenès lan mostly. But at the same time, jan m toujou di l, kisa k bon k fasil? You know, if we, si n ap fè l, se pa ke sistèm nan ap leve yon jou epi l di, ah, you know what, guys, men kle an anba tapi an, nou mèt pran, ouvri pòt lan. It won't be like that. You know, pwobableman nou pral oblije build yon sistèm ki osi gwo ke sa ki egziste an, si n pa ka rantre ladan l. But, m panse li enpòtan pou nou sispann genyen, m ta kab di konpòteman viktim sa a. Pou n di, oh, ok, you know, se pa fòt mwen. Se jamè fòt nou. Se toujou fòt yon lòt, se toujou fòt sistèm nan, se toujou fòt si, se toujou fòt sa. Poukisa? Paske 61% popilasyon ayisyèn nan gen mwens ke 30 an. 61%! Menm mwen menm, mwen pa nan 61% ankò, j'ai 33 ans. This is crazy! So, ce qui veut dire, tu peux pas être la majorité epi w rete la ou viktim epi te, menm si a un certain niveau gen moun ki pral rele l, paske yo gen tèm sosyopolitik pou tout bagay, yo pral di w, wè, men an menm tan.